Bonjou, bonswa, se yon plezi pou ti chenèt motivasyon antre lakay ou pou vin enfòme w sou kesyon peyi vwazen an, fason ke Ayisyen yo ap viv e ap mal fonksyone anndan peyi vwazen an. Alò nan moman e ti chenèt motivasyon antre lakay ou pou vin enfòme w jan sitiyasyon ap dewoule pou Ayisyen anndan peyi sa. Alò jodi a nou pral pale w de Repiblik Dominikèn e fason ke y ap maltrete Ayisyen avèk kesyon imigrasyon. Jodi a moun yo yo menm ki deplase ki antre anndan Repiblik Dominikèn pou yo kapab ay chèche lavi. Donk nan moman bagay yo vrèman difisil, bagay yo vrèman mangonmen anndan peyi a. Ou kapab imajine jèn nan deplase an pansan ke peyi l li pa jwenn ase travay pou l kapab fonksyone, li deplase pou l kapab jwenn yon ti degaje. Malerezman, pwiske nan fason ke li menm li te antre anndan peyi a, li te antre ilegal, sa vin fè li pa kapab jere kesyon travay nan fason li ta sipoze jere l la. Jodi a gen anpil moun ke Repiblik Dominikèn ap voye retounen an Ayiti, kote ke moun sa yo se travay yo ta pral travay epi imigrasyon depoze men sou yo e jodi a yo rann yo an Ayiti. E moun sa ki petèt te vann yon ti byen ke l te genyen pou l te kapab ay chèche lavi e se sur yo vin retounen l back an Ayiti, kòman mòd de vi a pral ye pou li, pou jan nou konnen ensekirite ap vale peyi a nan moman an. Alò ou menm ki konsène, ki gen difikilte, nou pral eseye pale sou kesyon imigrasyon anndan peyi Repiblik Dominikèn ki ap maltrete Ayisyen yo. Jodi a n kapab konprann gen moun ki pral di ke se nòmal pou yo voye yo tounen paske yo te antre ilegal, men anpil fwa nou pa eseye fè kenn analiz. Yon moun ki antre legal anndan peyi Repiblik Dominikèn, sa pa vle di tou ke li menm li libre li ka fè sa l vle. Ou kapab imajine, yon moun konn gen paspò nan men w, ou jwenn yon polisye dominiken ki arete w, li mete w nan yon pòs. E pòs sa li mete w ladan, anviwon 500 peso pou ki retire w. Pafwa se pa kenn dosye ke w genyen, moun nan li pa pran w paske ou fè yon dezòd. Pafwa ou prezante paspò, ou prezante dokiman ki montre ke ou te tcheke, ou te jere tout bagay, men kanmenm li tyen a ce que fò ke ou fè yon jès ansanm avè l. Donk nan moman kòmsi anpil Ayisyen ap viktim anndan peyi a pa rapò jan Dominiken ap trete Ayisyen. Poukisa? Yo tèlman konnen nou menm nou pa renmen pou yo depòte nou e nou tèlman kòmsi pa fè efò pou n genyen yon permiso. Lè n pale de permiso, m panse ke nan dezyèm videyo n ap jwenn plis esplikasyon sou kesyon permiso a. Donk, anpil fwa Ayisyen konn tèlman pa vle pou yo retounen l Ayiti, li oblije bay 500 peso. E pafwa l konn 1000 peso tou. Donk, ou ka konprann nan ki sitiyasyon yon Ayisyen ap viv anndan yon peyi. Ou kapab genyen paspò kote ke ou gen viza sou li, viza poko ekspire, menm lè yo jwenn ou, pwiske pa egzanp, ou te antre anndan peyi a, pa egzanp, ou te antre 2 fevriye, epi ou gentan rive 2 mas anndan peyi a. Se jis yon egzanp, ou gentan rive 2 mas anndan peyi a. Donk 2 mas la ou ta sipoze retounen sou dwàn nan pou al tcheke epi pou reantre. Èske w konprann? Donk yon moun ki antre anndan peyi a, donk yo montre ke Ayisyen pa gen pou vin viv anndan peyi a, men ou kapab al vizite ansanm avèk viza. Menm si w te mete yon viza 5 an, ou pa gen pou al viv anndan peyi a ansanm avè l, men ou genyen pou devwa pou al vizite. E dèle ke yo ba w se anviwon yon mwa. E se sur, si ke ou antre anndan peyi a, ou fè anviwon yon mwa, donk ou gen penalite ou pral peye, ou gen kòb ke ou pral peye lè ou desann al tcheke. Anviwon 2500 pesos si yon moun fè yon mwa oubyen 2 mwa ke ou pa al tcheke, w ap peye anviwon 2500 pesos. Imajine nou, yon moun ki antre nan yon peyi, pwiske chak mwa li sipoze al tcheke, li gen pou l peye 2500 peso pou l kapab tcheke. E se sur li pral peye 20 dola ameriken pou l tcheke. E l ap peye 250 goud nan dwàn ayisyèn nan. Nou kapab imajine kòman sitiyasyon an ye pou anpil Ayisyen anndan peyi. Yon Ayisyen ki petèt gon ti fonksyon anndan peyi a, kòmsi ki. ki parèt legal, se yon moun ki respekte kritè yo, chak mwa l oblije peye yon kòb machin pou l kapab antre vin tcheke. Men nan ki sitiyasyon ke Ayisyen ap viv anndan yon peyi, pandansetan tout jounen, yon pakèt jèn ap pral kanpe dè do yon seri de sitwayen pou di ke se sitwayen sa k ap mennen, se sitwayen sa ki papa nasyon, se sitwayen sa ki mèt peyi. Alò jodi a, èske y ap panse pou nou pou ke lè n rive yon kote nou gen valè vrèman? Alò jodi a m vin enfòme nou sou sa pou n kapab konprann ke an reyalite se pa Ayisyen yo ki fè tèt yo mal. Se vre Dominiken yo trete nou mal, men anpil fwa tou nou pa gen moun pou ki defann nou, pou ki rann ke nou gen valè anndan peyi n ay chèche lavi yo dèfwa. Alò pa bliye jodi a, Ti Chenèt Motivasyon te vin enfòme w sou sitiyasyon ke Ayisyen ap viv anndan peyi Repiblik Dominikèn. Pa bliye Ti Chenèt Motivasyon toujou di nou, se ou menm, se mwen menm, se nou tout pou ki mete men nan pat la pou n kapab genyen yon lòt Ayiti. Babay tout moun, n ap rewè nan yon lòt videyo pou n kapab kontinye pale sou kesyon jan peyi, jan Ayisyen ap viv anndan peyi Repiblik Dominikèn. Babay tout moun, mèsi.